avantaj ekonomi ladan l. E se sa k fè drapo Ayiti nan Sid Florida, pa sèlman nan Sid Florida, nan New York oubyen kèlkeswa kote yo òganize l, kèlkeswa kote yo òganize l andeyò Ayiti, se kontribisyon nan ekonomi peyi sa. E tankou kounye a, nou vin wè fèt drapo Ayiti fete plis andeyò Ayiti ke l fete ann Ayiti. Pi gwo fèt ki fè pou drapo Ayiti andeyò, se Miami l fèt. Nou gon bagay ki rele, bon, gon fèt m te konn al ladan l lontan, e gen plizyè fwa m pa patisipe ladan l. Gen dè milye, dè milye Ayisyen ki vini nan Miami la, ki vini pou yo fete fèt lan. Ki sòti Kanada, ki sòti nan lòt eta nan peyi Etazini, yo antre nan peyi Etazini, nan Florida, pou yo vin fete fèt 18 me. Tou sa yo kontribiye yon siplis nan ekonomi peyi an. So, sa vle di, fèt la, se pa yon fèt nou fete sèlman, n ap fete fèt, men li ede, tan fèt lan, li ede ekonomi an avanse. Se sa k fè, lè w pale de ki moun ki fete fèt lan, pou vann mayo, men li toujou, kèlkeswa festivite yon fèt ki nan yon eta jan fèt drapo peyi Ayiti ye an, nan peyi Etazini, wi, li kontribiye nan ekonomi peyi an. Paske gen moun ki vwayaje tout kote, gen moun ki, tankou jan m di w, gen moun ki sot Kanada, gen moun ki sot Lafrans, gen moun ki sot pati nan Zantiy yo ki antre la. Ou ka wè Miami la, ou wè yon pakèt Ayisyen ki sot plizyè kote, ki antre Miami pou yo vin fete fèt drapo peyi Ayiti andeyò Ayiti. Tout sa ede ekonomi an avanse. E tout resous sa yo, se resous ekonomi peyi Ayiti pèdi. Wi, wi, Wilson. E apwoch mwen an, se pou m te vin a kisa? Apwoch mwen an, se pou m te vin a kisa? De 1804 a 2025, fete fèt drapo kapab vle di ke apresyasyon oubyen ou konprann batay zansèt ou yo. E tou, li ta depan de pwogrè peyi w fè pa rapò a kote w sòti, kote w rive. Jodi an, mwen menm antanke lidè krisyanis, s on bagay ki fè m tris. Se pa paske m pa onore kouraj zansèt mwen yo te genyen pou bon desizyon ke yo te pran nan epòk la, nan moman yo t ap di ke vant dèzesklav, travay fòse, enjistis sosyal, yo t ap goumen kont sa, libète pou nwa. Sa se yon bon bagay ke legliz ta dwe met aksan sou sa pou di nou men kote n sòti, men kiyès nou te ye jodi a, men pou n retounen dan le pase, pou nou toujou kenbe souverènte nasyonal nou nan kisa? Nan agrikilti, nan travay, nan kreye opòtinite, inivèsite, lekòl, sante, wout, dlo, pou ke menm lè ke nou ta vin jodi a antanke pèp ki chwazi e ke Bondye an Jezi Kris, men ke nou pa t ap neglije fè sosyal yo.